Bon, zanmi pa m kòman w ye? Jodi a m tounen ankò avèk yon lòt tutoriel sou OBS Studio pou m montre w kòman pou kreye yon live sou YouTube avèk OBS Studio. Ou konprann? E videyo sa a nou pap fè l twò long, menm jan nou fè lòt videyo yo. N ap montre w sèlman kòman pou w pran kle streaming nan, epi tou pou kole l nan OBS, epi tou pou w kòmanse live ou a. Ou konprann, n ap montre w fè sa sèlman paske nou gentan montre anpil, anpil lòt bagay ankò. Men ou menm, si w potko wè lòt videyo nou te montre yo, gad anlè a nan deskripsyon, m pa konnen si se agoch, si se adwat, ki bò l ap tonbe, w ap wè yon lyen, klike sou li pou al swiv rès videyo yo. Ok? Ok, men ou menm ki te gentan wè lòt videyo deja, ou konn kòman pou mete yon imaj, yon odyo, yon videyo. Ou wè sa m di w lan, kòman pou mete webcam ou, tankou e kamera laptop la, kòman pou afiche l. Ou wè sa m di w lan, w ap just fè plis epi tou ou peze sou kamera, ou wè sa m di w lan. Kòman pou mete yon sèn, si w bezwen konn fè sa yo, jan m di w la, gad nan deskripsyon videyo a oubyen tou gad anlè a, ou wè sa m di w lan, e w ap wè yo. Epi tou, w ap klike sou videyo presedan yo, w ap play yo pou ka konprann videyo sa. Sinon, w ap pèdi, ou p ap konprann li. Ok? Sa n ap fè pou nou reyalize yon live sou YouTube avèk OBS Studio? Premyeman, n ap ouvè yon navigatè, nou menm nou ouvè Chrome, ou pral sou chèn ou an, ou konprann, nou rive sou chèn nou an, ki rele Sa w dwe konnen, bèl chèn, m gen pou m refè logo a, ou konprann. E nou gen plizyè videyo nou lage deja sou Facebook, sou Gmail, e men kounye a n ap fè yon sesyon videyo sou OBS Studio, paske m konnen n ap gen bezwen l anpil, paske m konnen Ayisyen gen bezwen l. Ok, pou nou reyalize live la, kisa n ap fè? N ap peze sou siy kamera. Apre sa, n ap peze sou pase o dirèk. Lè w rive sou pase o dirèk, nan sans, si w te fè yon live deja, yo ka mande w si w ap use paramèt, menm paramèt sa. E kòm mwen menm se yon lòt live m ap fè, pou m montre nou kòman pou nou fè yon live, e m di non. Pou tit, m mete tès, m mete tès 3. Yo di m èske m ap mete l piblik oubyen tou prive oubyen tou e pou l pa vizib sou chèn nan, m mete prive, ou konprann, paske se yon tuto. La w ap mete deskripsyon an, ou konprann. E la w ap mete kategori a, ki kategori li ye, ou konprann. La ou ka enpòte yon imaj, ou wè sa m di w lan, imaj e miniati la, ou konprann? E la yo mande w èske se konteni ki pou timoun oubyen tou granmoun, toujou mete non, toujou mete non, epi tou klike sou créer un flux. La ou tèt frèt, ou gentan kreye flux lan. Kounye a menm w ap just kopye kòd sa, ou kopye l pou w al kole l nan OBS Studio. Sa w fè, ou retounen sou OBS Studio, epi tou ou klike sou paramèt. Lè w rive sou paramèt, ou klike sou stream. Lè w rive sou stream, bon, m peze anile paske m te met on live depi talè a, li la toujou mezanmi. Ban m arete l. Ou wè sa m di w lan? Ban m retounen sou paramèt ankò. Apre sa, m klike sou stream. Lè m rive sou stream, m fè kontwòl A sou Windows. Si w sou Mac, w ap fè kòmand A. Ou wè sa m di w lan? Apre sa, w ap fè kontwòl V. Si w sou Mac ankò, w ap fè kòmand V. Apre sa, w klike sou aplike. Apre sa, w klike sou OK. Ok. E ban m fè yon ti rapèl tou piti, yon bagay m te di nan lòt tuto yo. Lè w al nan sòti, toujou mete l, toujou retire l sou senp, mete l sou avanse, epi tou nan debi a, n ap jwenn li a 2500. Si w pa gen yon bon entènèt, mete l sou 500. Si w bezwen kalkile debi entènèt ou a, si w bezwen konn konbyen l ye ou pa, e nan tuto presedan yo, m te gentan montre kòman pou fè sa. Kidonk, al gade yo. E w ap peze sou aplike, epi tou w ap klike sou OK. Kounye a la, ou gentan prè pou live sou YouTube. Ou konprann? Just peze kòmanse. Epi tou live ou a gentan kòmanse, zanmi m. Ou wè sa m di w lan, men l kòmanse, se preview a. Ou wè sa m di w lan, li poko kòmanse sou YouTube pou abòne w yo wè l. W ap tounen sou YouTube ankò. La a se preview live ou a, ou wè sa m di w lan, ou ka wè nou la k ap pale. Depi w klike sou passer au direct, e live ou a gentan an dirèk lontan zanmi m. Ou wè sa m di w lan. Ok, la a nou an dirèk, ou wè sa m di w lan, koneksyon excellente. Nou gen 10, 11 segond, 12, konte l ap konte, ok. Ok zanmi m, m ap montre w fè yon sèl bagay sèlman, nan sans si w ap fè yon live, kot, si w ap fè yon live w ap pale jan w wè m ap fè l la la a, ou wè sa m di w lan, si w ta renmen kòmantè yo parèt nan bò sa la a, sa w ap fè, w ap klike la, epi tou w ap klike sou dezyèm opsyon an, ou konprann, apre sa w ap tounen sou OBS, ou pral ajoute yon lòt sèn, ou wè sa m di w lan, oubyen tou ou ka ajoute yon lòt sous tou pou fè sa m di an. Men yon lòt sèn ap pi bon, e w ap diplike sèn sa a dekwa pou kamera a ka rete, ou wè sa m di w lan. Lè w fin diplike l, w ap off text lan, epi tou w ap klike sou plis lan, apre sa w ap klike sou capture fenêtre, apre sa w ap klike sou OK, apre sa w ap wè fenèt sa a li menm li tou parèt, oubyen tou sa ka rive li pa parèt, se ou ki pou mete l ladan l. Ou wè sa m di w lan? Se ou ki pral konfigire l, mete l ladan l, epi tou ou peze OK, epi tou ou fè yon ti agrandi l. Apre sa, pandan w fin agrandi l, ou klike sou li, epi tou ou peze sa a pou pase l pa anba videyo a. Ok, apre sa, ou peze tranzisyon. Ou konprann? Lè ou peze tranzisyon konsa, tankou la w ap pale la, pandan w ap pale, ou tou wè w, ou tou wè w, ou tou ap wè kòmantè abòne w yo fè anba videyo a. Ou konprann? Kidonk sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. E kidonk zanmi m, si w wè tutoriel sa ede w, ou konprann, e ou menm tou ede m, paske m deside met egoyis mwen deyò a 100%, nan sans pou m montre nou anpil, anpil, anpil bagay mwen konnen. E kidonk m ap mande w pou abòne, pataje live la, like, kòmante, konprann, e ankouraje m, sa yo ap bon pou mwen. Epi tou, n ap fè w konnen ke live sa disponib pou ou gras a Haiti Connection, boutbagay.com, 509 Business, Zafè Haitian, Animatè Kle Promo. Ciao, ciao!